Premye mas 2025, Jimmy Cherizier Barbecue. E kilè l ye la? M gade m wè nan dezyèm telefòn mwen an m wè. M wè kilè l ye. M konnen fò m gade, fò m ban m met linèt mwen. Ala kontantman ki t ap genyen. E sa l ye. Atansyon, l moutre makak la kòman pou l tire wòch, li ka gen plenyen. 7 è 16. Ok? Nou still vivan. Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Mesye, ban m di nou kòman batay la pral fini. Ban m tou eksplike nou fen batay la. Nou gen yon sistèm nou kenbe pandan 221 lane depi ke n ap prije pèp ayisyen an. Nou tiye prezidan. Prezidan ki pi resan nou asasinen la, li rele Jovenel Moïse, ki se dènye prezidan e ke nou asasinen. Aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, pa gen moun nan peyi a ki pa ka mouri. M byen kontan, paske pa bliye m di la force doit être proportionnelle. Ok, sonje sa wi. Fòs la dwe pwopòsyonèl. Rezon, nou itilize dwòn a eksplozif pou nou asasinen m, mwen ka itilize dwòn a eksplozif pou m bay nenpòt moun bwa nan peyi a tou. Paske kote nou achte l la, lemond antye vann tout bagay, m ka achte tou. Sonje sa. E m wè Primati sòti nòt, Primati di se yon operasyon. Ti mesye te gen operasyon ba Dèlma? Non, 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 non. Ti mesye reponn mwen, èske te gen operasyon ba Dèlma? Gade, met tout, met tout bosal yo atè a nèt. Met tout bosal dinozò yo, ou konprann mwen, e w ap Jeremi atè a, e Tibwa atè a. Tout moun yo nèt wi, epi nou la nap ret tann. Nan kisa n tap fè operasyon an? Efektivman n lage dwòn yo vre. Efektivman m pat konn si n gen dwòn eksplozif. Ou wè kounye a m gentan konn n gen dwòn eksplozif, men grenn nan mouda nou tou. Menm dwòn ki vin dèyè m nan piga nou piga e li k fè nou kriye. Paske yo vann yo tout kote. Lajan pou gen nan men w. Lajan ekri libète. Li pa gen egalite nan lajan. Gen libète nan lajan. E lè w gen lajan w gen fratènite. Depi w gen kòb w ap gen anpil frè, w ap gen anpil zanmi. M gen frè tout kote nèt dan lemond paske m ap gen lajan nan men m pou m achte. Ok, men granmoun sou nou. Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Poze nou, m ap ba nou repons lan. Piga gen plenyen. M ale.